Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Travay, chapit 16, vèsè 14. Youn ladan yo te rele Lili, se te yon moun lavil Tiyati, yon machann bèl twal koulè wouj yo vann byen chè a. Li te konvèti nan relijyon jwif yo. Li t ap koute nou. Senyè a louvri lespri l pou l te kapab swiv tou sa Pòl t ap di. Tit meditasyon an, Yon kè ouvri. Pa senp aksyon sa a, Bondye te bay Ewòp pou premyè fwa levanjil lanmou li a. Lespri Sen an te fèk entèdi apot Pòl anonse pawòl Bondye a nan pwovens Lazi, e li pa t pèmèt li ale nan Bitini. Li te gen lòt bagay nan lavi l. Li te konnen ki sa l t ap fè ak ki kote pawòl li t ap asèpte. Lè sa a, apèl Masedwàn nan te parèt pou apot la yon direksyon klè ak eksplikasyon pou chanjman nan pwogram li a. Deyò vil Filip la, toupre rivyè a, yon gwoup fanm te rasanble nan lapriyè. Youn nan yo te louvri kè l bay Senyè a. Sèn sa a se nan gwo sansibilite, men tou ki gen anpil enpòtans paske nan konesans enkalkilab li yo nan istwa a nan mond lan. Èske nou pa gen anyen pou nou aprann nan istwa sa a? Gen anpil aktivite, pwofesyon ak konesans nan mitan nou, men sa pa toujou enplike yon kè ouvè. Senyè a ta renmen bay favè ak pouvwa li a. Men, se nou menm, wi, ki pou louvri kè nou pou nou kapab koute sa li gen pou l di nou. Li la tou pre nou ak favè li nan renouvèlman espirityèl l ap tann nou. Se pou nou konfese l eta sezon ivè, moman ki gen fredi tou, avèk nan fènwa, moman ete yo, lotòn, prentan yo. Se trè enpòtan. Bagay yo dwe chanje nan lavi nou, e pou sa nou dwe chanje. Si nou gen dezi pou tout bagay transfòme, sa wi se prèv ke kè nou kòmanse ouvri, gras Granmèt la ap travay la. Kite l aji nan nou epi pa pèdi tan. Li tann nou pou l kapab bay pèp li a favè atravè yo nan mond lan. Ann sonje senp rankont lapriyè medam sa yo deyò pòtay Filip la, se kote renesans te kòmanse ann Ewòp. Se pou Bondye revele nou tout sa ki genyen nan senp fraz sa a, Li louvri kè li. Lè li pran posesyon lavi nou, li retire sa ki pa fè l plezi, pou l kapab ranpli nou avèk pouvwa Sentespri li, avèk dezi pa l. Lapriyè, lwanj ak temwanyaj, lè sa a, koule tankou rivyè dlo vivan tan ki Ekriti yo pale a. E an nou pa bliye ke lè li louvri kè Lidi a, Senyè a te louvri pòt pou Lewòp. Konsa, lè ke Bondye louvri pòt pou nou, youn nan nou, li louvri pòt pou tout peyi a. Atravè yon moun, yon peyi kapab jwenn delivrans. Li kapab beni. A wi, ke Bondye beni nou.